Nouvèl la tonbe tankou yon bonm, espesyalman nan Kore di Nò. Kim Yo Jong, 32 lane, ki se ti sè lidè nò koreyen an Kim Jong Un, ta sanble asasinen, men gran frè li ta sanble pou bokou nan zak asasinay sila. Yo aprann nou pa bò lakay nou Ayiti ke lafimen pa janm leve san dife. Kidonk, aprè ke yon spesyalis ki gen ekspètiz nan kesyon Kore di Nò, yo te fin entèwoje l, The Express te entèwoje l sou dosye sila, li ta evoke tout rezon ki ta pèmèt ke lidè nò koreyen an li ta kòmandite asasinay ti sè li. Ki rezon daprè ou menm, lidè nò koreyen an ta genyen pou l ta fè tiye ti sè li, si sa ta fèt? Se tout repons sa yo ke n pote pou w nan videyo sa jodi a. Epi nan peyi Kanada, Doktè Theresa Tam soti yon kominike la ki fè anpil moun fache, sote ponpe, fè kòlè aprè kominike sa. Ki moun Doktè Theresa Tam ye? Ki desizyon l ta pran k ta fè koup yo nan peyi Kanada pa ta gen kè kontan avèk doktè sa? Nou pral vin ba w tout detay nan videyo sa jodi a. Gwo bonjou, gwo bonswa, mwen kontan rantre lakay ou ak menm kè kontan an, menm lanmou an pou mwen vide enfòmasyon sou ou. Enfòmasyon an tonbe tankou yon bonm atomik, lidè nò koreyen an, Kim Jong Un ta sanble li ta kòmandite asasinay ti sè li Kim Yo Jong, 32 lane. M ap raple pou ou ke se pa pou la premyè fwa ke non Kim Jong Un li ap site nan yon seri de zak konsa. La preuve en est bien grande, Jang Song Taek ki se tonton li ki te dezyèm tèt ki te pi enpòtan nan pouvwa Kore di Nò la. Ebyen, Kim Jong Un te fèmen l nan yon kaj ak plizyè alye ke l te genyen, pa la swit te lage 120 chyen ki fè 3 jou pa t janm manje pou te devore tonton an Jang Song Taek ki te tou ansyen mentò li. Pou ki rezon li te poze yon gwosè aksyon konsa? Yo te akize l, alò yon tribinal militè nan peyi Kore di Nò yo te kondane, yo te akize ke l te vle mete men l sou kesyon ekspòtasyon charbon nan Kore di Nò. Donk, tonton an te vle gen kontwòl kesyon ekspòtasyon chabon nan peyi Kore di Nò, se rezon sa k te fè ke yo te lage l nan yon kaj epi lage 120 chyen pou te devore l. Donk se ta menm rezon sa yo ki ta pouse anpil moun aprè nouvèl la fin tonbe depi 27 mwa k sot pase a la, ti sè li pa t janm parèt an piblik, donk anpil moun konprann ke lidè nò koreyen an ta kòmandite asasinay ti sè li. Poukisa daprè ou menm Kim Jong Un li ta fè asasine ti sè li? Pa bliye tou dabò Kore di Nò ou konnen se yon peyi li pa fasil pou jwenn enfòmasyon de peyi sila. Donk, yon seri de bagay toujou ap fèt an sekrè e jiska prezan se zewo ka maladi k ap ravaje mond lan la ke tout moun antann yo ki genyen nan Kore di Nò jis paske pa gen posibilite pou gen twòp enfòmasyon de li. Men, gras ak Nam Sung Woo ki se yon spesyalis nan kesyon Kore di Nò ke The Express te entèwoje sou koze sila, li te bay tout detay ki kapab fè ke ti sè a kapab asasinen e ke gran frè l ta gen dwèt li tranpe byen long nan zak asasinay sa. Selon spesyalis sa, ti sè a li ap fè yon monte an pwisans la. E, le fè ke Kim Jong Un, anpil rimè te kouri te di ke l te mouri 25 avril pase a, TMZ te fè bri lanmò l kouri, li ta pral parèt an piblik premye me a nan yon chan. Men jiskaprezan, anpil moun ap di ke se pa ta lidè nò koreyen an, se ta pito sozi l. E m te eksplike w deja kisa sozi a li ye. E anpil grann pwisans yo itilize sozi. Donk chak prezidan w wè, yo kòmsi yo gon lòt prezidan ke yo fè met la. Yon moun ki menm jan avè l, menm vwa. Oka ou ta gon pwoblèm pou evite ke rejim nan peyi a li afebli o detriman de detraktè ke l genyen, donk yo fon sozi ki pou reprezante l oka ou prezidan li ta grav, li ta malad, nan lespri w menm w ap toujou konnen se prezidan. Donk jiskaprezan, se kòmsi m ta di w se sozi ke anpil ekspè antann yo men se pa ta lidè nò koreyen an. Donk, le fè ke lidè nò koreyen an li pa ta la, e ti sè la li te gen anpil responsabilite, donk ekspè sa ta konprann ke se enterim lan ke ti sè a te vle asire. Men pa bliye, fi pa aji menm jan avèk gason. Ou ka fè remak sa ou menm, si w nan yon travay ou gen yon fi sou tèt ou, m garanti w, l ap fè w mache SS paske fi pa konprann bagay yo menm jan. Sa se youn nan premye rezon. Ti sè a, yo di ke li trè kriyèl. Donk, anpil moun ki espesyalis nan kesyon Kore di Nò, yo di l pi kriyèl. Donk, sa Kim Jong Un konn fè, li pa anyen devan fason ke ti sè a li ye. Donk, li gen yon seri de desizyon ke l ta pran, sitou anvè Kore di Sid. Donk, anpil moun konprann ke li te ale twò lwen. E n konnen Kim Jong Un li menm, li pa jwe ak kesyon pouvwa l. Depi se trèt ta nan Kore di Nò, se tiye. Donk li estime ke ti sè a, fason ke li t ap dirije pandan ke l pa t la, desizyon ke l t ap pran kapab fè anpil moun vin plis aksepte l, pi renmen l. E li menm li p ap aksepte yon bagay konsa pou ti sè a ta kòmsi ta vin rache pouvwa nan men l la. Donk se tout rezon sa yo pou espesyalis sa. Men pou anpil moun, depi 27 out ki sot pase la, ti sè a pa janm parèt an piblik. Se ta yon zak asasinay ki ta poze. Antouka, èske se sa ke l ta ye? Nou pa konnen, n ap swiv pou ou paske lè se fi k ap dirije, bagay yo pa dous. Bri a kouri, nouvèl la gaye. Èske ti sè a mouri? Nou pa konnen, men m garanti w, n ap swiv pou ou. E oka ou ta gen evolisyon, w ap aprann li sou chanèl sa. Peyi Kanada pran yon desizyon la ki sanble fè koup yo nan anpil boude atravè Doktè Theresa, Doktè Theresa Tam ki se administratris an chèf de la sante piblik nan peyi Kanada, li pran yon desizyon ki ta fè koup yo fache sote ponpe. Mèkredi 2 septanm pase a, kominike a te soti e se aprè sa tou ke moun pral kòmanse boude fè anpil kòlè. Kèlkeswa moun nan k ap gen pou ta rantre an rapò seksyèl nan peyi Kanada, pa egzanp, si ou ta gen madanm ou ta vle fè yon pachat deyò, ebyen Doktè Theresa Tam li enpoze moun itilize mask. Tout sa gen rapò a apwoche vizaj pandan w ap fè sèks ak moun sa a, pou w pa ta nan apwoche vizaj, bare figi w, bare bouch ou, pa fè jès sa yo. Nou gran timoun nou gentan konprann. Donk, si w gen pou kouche avèk yon moun, Doktè Theresa estime ke pandan moman maladi a la, gen anpil moun k ap fè rankont, e se yon seri de moun ke youn pa t twò konn lòt vrèman, e pa bliye, peryòd denkibasyon pou yo konn si w gen maladi a se 14 jou ke l ye. Nan sans sa, pou evite ke maladi a li pwopaje bokou plis, e OMS t ap pale de yon dezyèm vag ki gentan etann li la sou tout mond lan, piga ou bo avèk moun nan, piga w apwoche bouch ou, m pa bezwen di lòt bagay yo, nou gentan konprann. Donk, desizyon sa fè koup yo pa kontan paske yo estime ke Doktè Theresa Tam se kòmsi m ta di w li ta fouye bouch li nan kesyon entimite yo e ke yo granmoun, yo fè sa yo vle. Deja, nan yon premye tan nan peyi Kanada, lè maladi a te fenk ap ravaje, te gen yon seri de direktiv ki te sanble avèk sa. Kesyon Glory Hole. Kisa Glory Hole la ye? Se yon gid ke la Kolonbi Britanik li te konsevwa. Atravè gid sa, ou sipoze gen yon rapò seksyèl inisye atravè yon orifis ki nan yon mi. Sa vle di, pou fè sèks, se te yon ti orifis, ou mete l nan mi an pou evite ke moun nan kontak avèk moun. Se sa ke l te ye pandan premyè semèn ke maladi la te fèk ap fè raj nan mond lan, men sitou nan peyi Kanada. Malgre tout desizyon wè k ap pran, anpil ekspè fè anpil etid, risk pou maladi sa l ta pwopaje atravè spèm oubyen sekresyon vajinal, li trè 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 fèb. Men malgre sa, Doktè Teresa pa tande, li pa wè, depi se moun la, pandan moman maladi a retounen ap kraze, ap tiye moun la, w ap fè sèks lakay ou, ou di mwens ou rankontre yon moun ke w pa twò konnen, evite bo avèk li, evite fè sa w konnen yo, mete mask, bare bouch ou, bare nen w. Desizyon sa pa fè kè moun kontan nan peyi Kanada, sitou moun k ap fè ti jèn jan, moun k ap fè ti pachat, yo estime ke doktè a pa respekte yo. Èske w panse doktè Teresa kapab al veye chak grenn moun k ap gen pou fè ti afè yo an kachèt lakay yo? Antouka, nouvèl yo se sa yo ye, pa konn si yo rejwisant, kòm w ap konprann yo. Èske w ta renmen toujou al Kanada ou dimwens si ou ta Kanada, ki reyaksyon w t ap genyen aprè ke kominike sa li fin soti? Mwen rele Wisly Jean, mwen renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.